Ah, wi tou. Kapo. M pa konn kòman m te fè fè erè m t al kwaze avèk DS non. Sa vle di ou fè sa? Apati de jodi an, pa pran met nan tèt ou DS se bebou no. Sa l ap fè konsa la? Sa se malad anpil monchè. Ba m fè l bèbè, men. Misye ap ranse avèk nou, men. Misye, ann ba misye. Kòman misye ap di malfektè a? Ba m fè misye bèbè la, men. Poukisa, poukisa? Chita ou Chiko. Pale si w kapab kounya. Men, bon. M kite nou ale? Kòman w kite nou an? Bon, men mande padon, monchè. Pale non, men. Malfektè vre, men. Ou redi l ankò, men. M ap fè w bèbè ankò, men. M ap fè w bèbè ankò, men. Di padon non, bòs. Mesye, ann ale, mesye. Bann ti malandren. E mwen ki di w a. Ti malandren. Wè kounya la m pral tounen kot DS la. M pral tòtòt li a manti baz. M pral plen misye a manti. M al kot misye. Ay, padon. Kounya dat ou mete m ap tann ou la? Ay, pa fòt mwen non men. Ba yo m t ap chache. Bon, wè m fè w konfyans, wè m kite w al. E kèk kou wè mwen m tou m se nèg serye tou fò m tounen. E sa k ap fèt mentnan? Kounya la men gon ti pwoblèm men fòk Wood ta la men. Shit. Wood pa la fè m pa ka jere bagay yo men. Poukisa w pa t di m sa depi avan alò? E lè m al gad nan liv la men m al li kèk priyè men m wè ou bezwen fòk ou akonpanye de moun nan men. Ou wè si ke nou ta soti pèdan nan sa m ba w fè an? Nou p ap pèdan monchè. E mwen k zo a men. Mwen k zo a wi. Se pa ou ki bezwen? Wi. Demen maten, w ap desann kote nou anba. E n ap jere sa. Nan 18 la? Yeah, m pral chache youn rele. Ok, men mwen m tou al lakay mwen menm. Zo, pa lave Pa ban m presyon non frè m, pa ban m presyon non. Ou wè m fè w konfyans. Pa ban m presyon non. Ou vle m jere sa pou kò m epi tou kòmanse sou ou la mentnan? Kòmanse sou lòt nèg yo monchè. Antouka mon frè. La misye frape m. Lakay mwen tande papa, m twò twò a manti. Talè, sa k ap pase konsa a? Pou ki rezon, jodi an fè 5 jou depi m ap rele Wedou, li pa pran telefòn, li m al lakay li, y ap di m li pa la. Men, yon bagay m poko ka konprann, telefòn li pa disponib. M oblije pa ka konprann bagay sa. Ou Wedou? Kapo. Wedou serye? Wè, m trè serye. Men, pou ki rezon, sa fè 5 jou depi m ap rele w pa pran telefòn epi kounye a m wè w pral anbrase w repouse? Ki dwa w genyen pou leve men sou frè w? Ki dwa m gen pou m leve men sou frè w? Pou rezon sa k fè w repouse m? Evidamman. Bon, sa di m pral ka jere la. Èske m t ap ka jere bagay sa mesye? Kòm se Zo ki lage bagay la nan men misye, pa gen pwoblèm. Kòm mwen m prèske gen fanm mwen nan menm. Gran frè w. Ou ka di m ki gran frè w sa, kòman l rele? Kasta. Oh, Kasta. Men pou ki rezon w pa t mande sa k te pase avan w te vin fè tapaj la? Ou ka rakonte m kounya? Dezole, gentan twò ta. Kòman twò ta? Au revoir DS. Ça marche. Plizyè fwa m ap pase nan zòn nan la m pa janm wè w avèk moun. Ou pa gen zanmi? Ah, zanmi, pou m byen di w, zanmi, m pa annafè avèk bagay sa. Sitou pou zanmi, m pa gen chans a bagay sa menm ditou. Ou pa renmen viv nan brigandaj? Non. Ou ka de yo trèt ou. Wi. Epi nan zen Yo konn rache plim ou tou. Ah. Lè w sou trip. Ou wè m sou blofè. Anfen, m pa gen chans a bagay sa yo. M prefere pou kò m. Konsa m alèz. Konsa w alèz? Yeah. Bon e ou menm? M toujou a pou kò m. Pou kò m? M gen yon sèl zanmi. Rele DS. Yon chingonm bway. DS? Ya ou mwen la. M pral kote. Yo, ou pa serye non, frè. Pa de sa, bò. Kòman ou di? Kòm mwen t ap pale ak ou de, bon, eskize wi si m deranje w. Pa pwoblèm. M deside fè yon lòt chwa. Paske, si yon moun te konte ap fè m deside lanmou, m t ap eksplike w menm, m pa t pran sa an chaj. E mentnan, si yon moun te konte an, chwazi pou rete pou mwen. Petèt tante yon lòt chans avè w paske. Ah bon? E kounya w reyalize ke m renmen w tout bon vre? Sa vle di kounya w reyalize m se moun pa w la? Wè. Pa di w moun pa m nan, but m just te tante yon lòt chans avè w donk. Antouka, DS sa mande reflechi. Paske sa fè lontan m ta fè sa depi sa, potko sou sa, bon, moman la. Reflechi. Ya, ya, a reflechi sou sa, ok? Ok. Game sa lou anpil wi. Kounya m pral fè stil. Pral fè stil sou Edou a nèg sa vre mesye. Ok. M pral fè l soufri avan. M ap fè l fè yon ti soufri avan, apre sa, pou nou di tout bagay. Baby twò tèktèk. M ap retire l. Genlè monchè m bon nan bagay sa. M wè DS parèt, li bo krik kareman epi m wè l ap souri. Kòm m pa konprann bagay sa. Fò m ta chache wè ak Rudy wi pou m konn sa k pase mezanmi se pa vini. Oh Rudy, ou pa rekonèt mwen? Genlè monchè m bon nan tèt ou. Bonswa, kòman w ye? M pa tèlman anfòm non men. Sa k pase? M pa anvi tou pase. Antouka, sa w gen avèk DS? Ki DS sa w ap pale m nan? Ann gate san m nan tande. DS, D. Epi ou fon gwo gwo S. DS. Hein? M pa konn kòman m te fè fè erè m t al kwaze avèk DS non. M pa konn menm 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 dat sa menm menm menm. Kote l te ye? Ah. Antouka, m pral chache wè makèt. Ok. Si Kasta te ka jere bagay la jan l di m nan la vrèman, m ap tou gen fanm. M chita la bèt la pase la. Ok. Ok cheri. Bonswa. Men sa chita w ap fè bò wout lan la? Non, non cheri, m te just poze m la bèt la pase la. Edou, yon moun m te fè konfyans. Sa pa di anyen cheri. Manman m tou m panse l t ap di yon bagay. Kòman sa cheri? Men sa t ap. Kiyès ki cheri w la? Oh e si se Kasta menm? E li di m se fanm nan konsa wi menm. Gade sa se. Se pa fanm non papa. Sa ap di nou. Tout bagay ok? Tout bagay ok wi frè m. Men kounya la, ou konn sa w ap fè? M vle pran fòm DS pou n ka ale kote n mare Fredo an pou ka bat li, epi mwen pou m ka vin sove l, pou l ka wè DS pa bezwen l ankò, pou m ka gen fanm nan pi rapid. Tout bagay gentan ok avan tou frè m. Afè bagay kote m cheri a frè m, m pa nan rasta li papa. W ap di m bebe w ap pase men tout nan tèt mwen, m pa nan rasta. Apre sa menn, kounya la, m gentan jere tout bagay tou wi. M mande DS kite, li se kwè vre. Ou seriye? M se kwè monchè, m se kwè. Klè m gen fanm nan. Fanm ou nan men monchè. Ann al jere sa non. Ann fè l, ann fè l. Tout fi m eseye apwoche but m wè ke m ta eseye met nan lis mwen, m still pa gen sansasyon pou yo vrèman. Se Widoo ki still nan may mwen. Sa k ap pase konsa? Oh Bondye. Pou ki rezon w wè moun vle al pa vle m epi oblije fè sanm pa mache pou yon lòt? Ok m konn sa m pral fè. Si Widoo chwazi aji konsa, M al kote nèg yo te kidnape m nan. M just moute kay la, m vide kò m anba, sa m ka fè ankò? M pèd espwa non. Ok. Sa bon. Bebe, ou te manke m sa bèl. Bay vag epi m te gentan manke w? Kòman m di nou bay vag la mwen menm? Ok, e se pa ki sa? Stil toujou nan may mwen, menm nan imajinasyon m. Alòske li pa vle m ankò. Solisyon an, se tiye tèt mwen. Wè. An wout. Oh Jezi, kòman DS ye nan moman an la? Mwen m ta renmen konn kisa m fè Maken. M pa fè Maken anyen pou l mete m la. M pa menm ka wè DS, m chita yon kote, m gen 5 jou depi m la. Pa Maken ki konsa yo non. Se mwen. Ki dwa m ba w randevou epi w pa vini? Ou serye bebe? Bebe? Mwen two ta. Sa vle di ou fè sa? Apati de jodi an, pa met nan tèt ou DS se bebe w non. M ap tann ou epi ou just al fè afè w epi ou pa vin kote m, ou ap rele m bebe. Ou apèn gen 5 jou, men w ap plenyen. Ou la pou yon mwa non. Ok? Yon mwa. Ok baby. M vrèman dezole pou ou. Renmen moun ki renmen w. Se sa m pwofite di w e anfèt kòmsi m ap imajine èske mwen menm ki te renmen yon moun tankou w. Ou apèn gen 5 jou m tande w ap di Maken e Maken this Maken that. Pa kondane Maken because Maken pa konn sa k fèt lan. Okontrè, tande Maken ap, depi Maken fou ap chèche w, se tout sa. But lè li bezwen libere w e se si li ta manke enplike nan sa. Maken ap die, ap pwomèt. Bon, bò la e cho e mwa bò la, m ap tann pou m egzekite w. Ok? Pòte w byen? Pou jan m renmen bebe epi se bebe fè m sa. Ok, mentnan. Yo, moute anlè non, moute anlè, bay tout bagay nòmal. Yeah, prese m ap tann ou la. Yeah. Ok, wè la, mentnan, DS sipoze pa renmen Wedou ankò, e Wedou p ap renmen DS ankò. Yeah, gade ide. Misyon akonpli la. Sa pase, sa pase menm. Tout bagay ok cheri. M ap di fanm nan. Tout bagay ok. Fanm sa pa fouti renmen DS ankò. Sa te bay DS, tout bagay kraze nèt. Tout bagay kraze plat. Fanm ou nan mwen. Pou nou wè kounya la. Nou lage. Mwen de, bay baton nou pou ka bat li. Ou save m ap wè fanm DS ankò. Pou ka, pou ka tounen al kote pou ka bat li, pou mwen menm m ap vin sove mwen menm. Ou konprann sa m di w la? Talè, talè. Ann al jere sa. Malfektè, malfektè nèt wi. E mwen k dèyè zo kounye a, e timoun ou yo menm. Sa k fè zo ou menm li bay bagay sa? Sa fè w konn zo pa fè l baz. Misye fenyan l renmen kouri. Misye menm gen plis tan pase l. Zo son nèg ki pa libre, misye fè lach konsa menm. Misye menm gen plis tan menm. Kòm ye chan, nan pa la misye, li la misye pa ka di, li la ditou. Ah. Ann ale. M panse kay lan sa depi lè m t ap kouri dèyè yo an, se la yo te fèt. Sa m fè bebe pou n mete m la? Oh Bondye, kisa m fè DS la fè? Poukisa DS fè m sa? Pou ki rezon malgre stil repouse m epi m just tande vwa l toujou nan zòrèy mwen? Kapo. Nan diskisyon ak mennaj mwen. Pa foure bouch ou nan zafè an nou. Mennaj ou, mennaj mwen. M ta renmen konn si sa regade ou. Malgre l fè m mal. Je t'aime, DS. Je t'aime. Epi sa malgre tou, m still tande vwa l ap rele nan may mwen. Avan tou, Zo, Maken, epi lòt patnè m tande ki frè l lan. Yo te sou kou an. Mwen l t ap ankò mye avan m ta mouri, m ta fouye tout pyès yo. Se yon redout nan may mwen toujou fè ke m panse ke m tande redout di je t'aime. Pandansetan, se ap li menm ki repouse m. Wè, m chache an ven. Wè, se just paske l domine m. Wè, se si. Se Maken li vle mentnan. Kòmsi m ap chache an ven. Meyè solisyon se m al lakay mwen. Non. M p ap gen kè pou m wè Widoo k ap viv ak yon lòt moun. Non. E poukisa m still tande vwa l nan zòrèy mwen k ap di m je t'aime? Poukisa bebe fè m sa? Poukisa? L fè m fè 5 jou san manje. Epi m pa menm kwè yon jou mwen menm avèk bebe nou t ap separe. Widoo, ou seryez? Ou gen kè w ap mande si m seryez? Bon se ou menm ki mete m la, epi w ap di m si m seryez? Mwen ki mete w la, Widoo. Tandiske w konnen m pa ta vle w soufri menm pou yon segonn. Ou pa panse konsa, Widoo. Gen sa fè 5 jou depi m ap rele w pa pran telefòn, m al lakay ou m pa ka jwenn ou. Epi w di mwen k mete w la? Ou serye bebe? Sa fè 5 jou ou mete m la san manje, epi talè w fèk parèt la w di wi se ou menm ki mete m la. Talè a m fèk parèt la, m di w wi Ou di m se yon mwa ke m fè la. Alòske m menm m pa t vin la paske talè a ou fèk. Se ou menm ki parèt la wè jan w abiye a, ou di m konsa m ap fè yon mwa la. Alòske talè a ou fèk kwaze m ou di m konsa ou bay vag. Mwen menm? Men wi. Ou serye? Franchman. Non, ou pa t bezwen vin la. Se pa mwen menm vrèman. Se pa ou bon kounya w fè parèt la menm rad sa yo ou di m konsa ou mete m la pou fè yon mwa ou bliye ba ou. Ou kwè se mwen, n'est-ce pas? Ou konnen kisa pou m di. M konnen sa men yo a menm rad sa ou parèt la ou di m wi pou yon mwa m ap fè la. Alòske ou menm a menm rad sa ou fèk sot kwaze m la di konsa nou bay vag. Mwen menm bebe. Se sûr, bebe nou pran nan konfiz. Kòman sa rele konfiz mwen? Wè, nou pran konfiz. Ou mare m yon kote epi w ap di m konfiz. Ou di m te vin la, m di mwen k mete w la. Wi. Alòske m pa t vin la. Kòman w fè e menm rad sa yo sou ou bebe? E sesi, ou fèk di m konsa, se Maken ou vle. Mwen menm bebe? Wè. E si w pa di l sa, nou pran nan kou pa konprann. E? Ki ta tèt ou ye la? Se ou menm ki fè l. Depi sa fè 5 jou depi m ap rele w. Sa fè 5 jou ou mete m la san manje, ou di m konsa se yon mwa m ap fè. Non, non, bebe, se pa sa ditou. Je t'aime mon cœur. Je t'aime aussi. Se pa mwen vrèman. Wè, nou pran nan kou pa konprann. Bebe, ou di m konsa m ap fè yon mwa la san manje bebe, alòske m te toujou konnen ke w pa vle m soufri. Men se sa. Se sa pou eseye konprann. Se te li menm, se te sa depann de li si ou la, w ap tou konnen. E m pa vle w soufri bebe. E se si, apati de jodi an, vle pran desten nan men. Kite nou pap kite moun maltrete nou nenpòt kòman. E pa fè w soufri bebe. Non mèsi bebe. E kòman w fè sa? Wap kwè nan mwen? Se pwoblèm. Li koute nan, pandan mwen pral anbrase pou repouse m. Kòman ou renmen m nan bebe? M panse m ap janm repouse w bebe. Mwen pa bezwen w ankò. Mwen pran. M pa kontan. Ou va chache kote nou Macken's epi nou jere sa. Se nan premye fason ou pa wè. Dat sa misye poko janm vini mesye poko fanm. Dat sa menm nèg la. Ey Marken sa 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 nou pale. Kou pa konn kalte ya. Chè lè m rive lakay la m ap reyalize demen m te kapab touye dlo la bay m pa. Anben ok m pa gen pwoblèm. Anben kou fè m konbyen pou m ka pou m ka aji sa. A monchè ti pale jan n te trase l la konsa l ap rete. Non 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 non. Pran fòm mwen? Wi. Pa pran fòm mwen, sa vre? Ou son akonpli make. Wè. Wi. Bagay. Wedou aye Wedou. Men ou veye Wedou? Maken? Sa k pase la? Oh oh. DS. Wi e DS. Sa l gen la? M pa konn sa. DS, DS. Yo, sa ou di. Oh oh, sa l ap fè la? Oh oh, oh oh. Sa l ap fè konsa la? Se malad anpil monchè. Oh oh. DS. Sa k pral? M pa konprann misye non. Se jis yon band annons. Al kore. A bal tou fou rive. M pa konn sa k pase non. Jistis pa nou kòmanse. Ey, Makin. Redou, cheri. Ey. Toujou renmen w bebe.